Ti Joe, m pa gen pwoblèm ke ou pini Aino. Men pinisyon an twò di monchè, kèl ide. Ti nèg lan fin gen deal li avèk Richard Hubin pou l al fè ti kòb li nan festival Les Bordés an. Epi lè fini ou deklare l pa pwale. Sa sa vle di sa? Èske m te konn fè w sa? Okontrè, se depi piti wi ou aprann timoun fè biznis. Monchè, m pa dakò avè w. Wi, fò w rale zòrèy li. Men pinisyon sa, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò sanksyon sa. Men natirèlman, li rele m, li pote m plent pou ou. M pa gen pwoblèm non, li pa gen dwa sòti san l pa di w, li sipoze di w kote l pwale. Men ou pinisyon sa a pa ladan l. Li fin gen deal ak yon moun. Se depi piti pou fè l aprann respekte mo l, respekte pawòl li. Epi lè fini tou, epi se ti kòb li l ap fè, w pa kab anpeche l fè ajan pòch li monchè. Sa m pa dakò. Wi, li rele m, li pote m plent. O o.